Sa se yon vrè istwa de yon nonm yo rele Jezi ki te viv 2000 an pase. Nou pa konnen trè byen kouman timoun fè konnen verite sou Jezi, men li posib pou kèk bagay te pase konsa. Pa gen moun ki wè w? Yo pa wè m. Yo pa wè m tou. E ou? M pa kwè sa. Oke, ann ale, ann ale. Mwen p ap koute sa w di la, Benjamen. Mwen sèten ke Jezi se Bondye k voye l. Paske l t ap fè anpil mirak, yo te ka byen aksyon maji. Konsa, kijan ankò w ka eksplike l? Se sa menm, Joel. Mwen pa gen pou m eksplike l. Mirak se mèvèy ke sèl Bondye ka fè. Ou vle di tankou ede avèg yo ankò? Wi. Mwen pa kwè nan pawòl sa yo. Mwen m kwè. Sara, kisa w ap fè isit la? M te bliye bay bourik mwen an manje. E lè m tande nou t ap pale de Jezi, m te vle konnen kisa nou t ap di. Kisa w konnen de Jezi? Mwen konnen anpil. Grann mwen konnen manman l Mari, e l di m tout bagay de li, jan li te fèt ak plis ankò. Sa se yon gran istwa toutbon. Mari se te yon jenn fi ki t ap viv nan Nazarèt. Li pa t ko marye, men li te gen pou marye ak yon nonm yo te rele Jozèf. Yon jou, Bondye te voye yon zanj yo te rele Gabriyèl. Ou pa bezwen pè non, Mari, paske w jwenn gras nan men Bondye. Ou pral vin.